Mesye, Sa k pase menm? Nou pa wè, gon bagay nou pa swiv. Nou pa wè tout bo gason yo lage nan masisi kounya? Nou wè sa, wi. Tout nèg lèd yo ap jwenn bèl fanm e yo gen fanm kounya? Mond la fin alanvè kounya, papa. An palan de sa, papa, lèd pi Paudi a pa mal pou li menm non, frè. Ay, ay, ay. Mwen k lèd la menm, non, bon ti gason. Ou pa lèd, monchè, misye mal a lavi menm. Age la, age la. Kòman baz la ye la, mesye? Sa ye? Ah, nou la trankil menm, pa gen afè non. Ey, an palan de sa, papa, kot Mike Tyson prale l fre konsa, mesye? M pa konn menm, frè m. Ou pa wè. Yo, depi lè, ou pa konnen depi lè e sèl fransè m pale a menm. Nèg fransè a, nèg fransè a. Nèg fransè a m ye. Menm mwen tou, kreyòl la kòmanse lou nan bouch mwen wi, nèg. E ki lang ou pale menm? Bon, mesye, nou konn anglè, n ap fè m wont, mesye, oh. Nèg anglè a. Hello. Wi, kòman w ye? Anfòm? Anfòm. An pasan. Bèl manmi. Lage, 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 lage. M ap pale nan telefòn ou deranje m. Sa k gen? Comment vas-tu? Bien. Je suis. Et pourquoi tu es belle comme ça? Je suis d'amour de toi, chérie. Oh shit! Oh shit! Comment? Tu es très en forme. Merci. Tu peux donner ton numéro? Non. C'est quoi ça? Ti Mak, Ti Mak, Ti Mak lage pye, Ti Mak. Ti Mak, pran nòt. Ti Mak. Hey girl! Sa k gen ankò? I am Ti Mak. I am pleased de you reconnect. You reconnect me? No. No. In this river la, you, for you pale. You comprend me? M konprann ou. You listen me, you listen me. M konprann ou. So, you beautiful girl. I am vle disposedo, man. You listen me, you listen me. M konprann ou. So, you beautiful. So, me and you, for me, it's the bel party. Ey, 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 talè, talè, Ti Mak, Ti Mak. Lage pye w. Santi n ap fè kaka la. Mesye, pran beki a mwen, silvouplè, bann mawozo, m al montre nou kòman poze, tande. Eh, eh, soti la, ou tou kokobe. Poze son, poze son. Ti Mak ale ankò, Ti Mak. Pye pye kase sa toujou ap gate feeling moun mesye. Ey, sa w wè w ap pase la epi ti mesye ap fè yon pakèt pale anpil. M pa konnen si m ka akonpanye w nan yon plas jan n ap kontinye pale. Ey mesye, n ap pale tande. Bann mawozo. Kisa, kisa? M ap vini. Ey, m panse li rive wi. Gade, yo pa menm jwenn kote pou yo kenbe l. Kenbe l nan beki a pito. Woy! Kèt menm. Sou fanm nan mesye, Ki kote w t ap anglè pa pran? Ki anglè? Nèg la mete anglè avèk anglè yo kòmanse byen mete anglè ak kreyòl, anglè ak kreyòl. Mesye yo, yo, m wè nou byen fre. Anpil wi. N ap koze a fanm nan zòn nan, atansyon. Atansyon pou kisa? Yo, m ba lo, Zòn nan pyeje ti mesye. Rele granmoun nan, rele granmoun nan. Kisa w di a menm? Gade, gade eta misye men. Gen sè nan zòn nan di m. N ap koze, ou te wè n ap koze ak fanm nan katye a. Nou mande m esplikasyon, m ap ban nou esplikasyon. Wi. You landjèz bro, landjèz. Oh, I am landjèz. Mesye, Anglè. nou wè ti dam sa ki pase la? Sa k pase? M konnen 37 nèg ki mouri la deja nan sida deja. Ey! Nou pa pran, nou pa pran. Bon, mwen m pa t ladan l. M pa t ladan l non. Mwen m pa bezwen, m pa bezwen sezi anyen, m pa t ladan l. Non, mesye, gen nan nèg yo, gen kokobe a. Se pye kase a nan, li pa kokobe. M pa kwè misye gentan fè anyen. La tou mouri. Bon, atansyon nan ale men non, nan pa pran, pa jwe non. Kenbe sa, kenbe sa. sa, kenbe sa, kenbe sa. Pa, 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 kenbe sa. Mwen m di w, kòm ou pa vle pran l baz, m sot fè aksyon pou nou, nou konnen se yon pakèt bann mawozo. Kisa w sot fè a? Kisa w sot fè a? Kisa w sot fè a? Gade, sa misye gen la, genlè misye fou. Kisa w sot fè? Sot travay baz. Travay kisa? A kiyès? Misye pa pran manti. Poko, e pa ti tan nou t ap pale, sa m t ap pale anglè, misye t ap pale fransè a. Ya, sa m sot pase avè l, sa m sot al tire revanj pou nou an. Ou gentan mete. Ah, misye byen rapid baz, gad wè se kou wach. Ay. Mwen ki ou m tou tiye tèt mwen an frap. Wi. Sa k pase? Konnen w pa konnen non men. Sida m nan gen. Non, misye gen, li pa gen sida. Misye byen pase. Li gen VIH. Misye byen pase, wi. Non monchè, ban m di nou. An kòmansman, m pa t mete prezèvatif. Men, nou konnen, lè m fini an, m mete l monchè!